pa ou menm sa m wè ki ap anbwase avèk mari m dèyè anba pyebwa a? Mwen menm, madanm? Wi, ou menm menm. Mwen menm? Ou menm menm. Ou wè kouto sa? Pou m vini pou m koupe dyòl ou, pou m fè nou kite. Kounye a nou pa wont? Pou nou ap vin pran mari m? Hein? Kòman nou fè sanwont konsa mezanmi? Nou salòp twòp. Kiyès ki di w sa menm? Kiyès Ou pa bezwen konn kiyès ki di w sa. Ou pa bezwen konn kiyès ki di m sa. Dyòl ou m vin koupe jodi a. Dyòl ou. M ap fout fè w kite soumoun. M ap fout fè w kite frekan. Manti, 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 manti. Tripotay sa k di w sa, mwen m pa mele nan tripotay mwen. Manti, manti. Jodi a la m ap koresponn avèk ni ou menm ni nèg la. Manti, moun nan k di w sa, tripotay la k di sa e manti. Manti, ban m wè foto a. Ban m wè foto a. Wè l. On ti kabrit li t ap mande m avan, li te di m konsa si m pa ti kabrit la pou li, kounya la m t ap ba l esplikasyon. Yo gentan fè foto l, yo ba. Kisa w t ap chèche ti kabrit? Hehe, sa pa ti kabrit, sa s on ti bèf. M ap fout resi koupe dyòl ou, m fout fè w kite pèlen. Ki di w sa e tripotay li ye? Sa pa tripotay. A e tripotay li ye? Tripotay li ye. Manti. Foto a p ap ban m manti. Foto a p ap ban m manti. Montre m foto a. Foto a p ap ban m manti paske m pa mache a telefòn mwen l ap fè m pa montre w foto a. Montre m foto a. M t ap montre w li. Montre m li. Koupe dyòl nou fè nou kite pèlen. Fè nou kite pèlen. Bann rizyèz, bann anba ti vant. M ap fout koresponn avè nou. Ok, ta byen. M ap mele a tripotay la. Konprann ou pa konprann, A wi ta vle konprann. Oh, konprann ou pa konprann, A wi ta vle konprann. Apre m te pran kòmansman desanm ak krikòs, ak gwòd la m te pran finisman ak tout fòs pou m te antre nan kòmansman ane a ak tristès. Nan finisman ane a kriz kolera met pye ak vitès. Nou andire pwoblèm plis pase zoranj ki gen zès. Fòk nou rele kriz vit pou n pa tonbe ak feblès. Li lè li tan pou gouvènman an pran chay nou an fòs. Se pa chita gade m nan zye pou n mezire m tankou glòs. Mezire m tankou glòs. On kesyon m ap poze w. M ap tande w. Ou pa gen mennaj? Poukisa kesyon sa? Kiyès ki mennaj ou? Oh, kòman w fè wè m ap pase pou w kanpe m w ap poze m kesyon sa? M pa konprann. Ki travay ou fè? Kote m pran la? Sa k pase la menm? M ap tande w wi madanm. Ki pwofesyon w menm? Paske ou pa ka di m on jenn gason, ou chita, leve, manje, abiye, sòti pran lari al chita fè tripotay. Ou pa di m ou p ap fè anyen. Fè tripotay sou ou met tout moun nan zòn nan san souf. Oh, m fè tripotay sou ou? Kòman m fè tripotay sou ou? Di m non. Men tonnè ou menm ou tripotay twòp. Ou pa konn wont sa k nan figi w la e pa on nen l ye ou menm. Hey! Gad kòman on jenn gason tripotay. Premye jenn gason m wè k konsa. Ti konsèy mwen ka ba ou, si w pa kite tripotay l ap mal pou ou paske lè w mouri ou menm w ap mete kò w nan yon sèkèy, lang ou nan yon sèkèy paske w tripotay twòp. M di w ou frekant anpil wi. Ou nèk wè m ap pase w ap poze m yon bann kesyon, m pa konprann ou. Monchè m pase tande, sa m wè m ta fè w la l twòp pou ou. Gade yon kaka mesye, apa l manke lage m atè. M ap ba w rale sa, w ap wè kouman w ap santi w. Lè w rale sa, ou santi w alèz. W ap santi w danbang. Ou pa janm wè m, m toujou gwo, gwo gason. W ap santi w ou se yon gwo. Menm jan avè m, ou pa janm jan m ye nan lari a. M ap ba w fè yon rale, epi w ap menm jan avè m, w ap wè kouman w ap santi w. Li di m gon patnè, yon patnè pa m, m ap rele l pou ou, pou n ka òganize tout bagay. M pa konnen men patnè sa m konnen depi pa gen lajan li pap, li pap, li pap asepte non men m pa konnen si w gen lajan ou menm. Monchè Black Fefe, kot m ap di w sa, ou konnen nou pa gen lajan anfèt, men m gen vye ti bèf, kabrit, kochon la bagay sa yo nap vann yo epi m kapab chache lajan an pase misye banm tèlman banm pwoblèm nan fwaye sa m pa konn sa pou m ta fè ankò non Black Fefe. jenn gason w te pou mwen jodi a non. Ah, m di w sa. Santi sa yon lòt jan wi. M di w sa, konsa w ap santi w, w ap santi w gwo gason. Monchè Black Fefe, m tèlman bezwen travay sa a fèt. M gon sèl ti bèf la m gen la, m ap oblije vann li wi pou travay la ka fèt. Men Black Fefe, piga misye di l ka fè travay la epi pou l pa fè l non. Monchè, monchè Pè Leyon, kounye a m santi w ap pale. Paske depi w di ti bèf la la w ap vann li pou nou fè kòb la vre, ban m pwofite rele misye pou m fè w pale ansanm avèk li pou konn. Ah, anben oke Black Fefe. Monchè, m ta swete misye ban m bon sèvis m bezwen an. Ou pa bezwen pè Pè Leyon. Paske w konnen kòman fwaye a ye. Alo patizan! Kòman nou ye menm? Monchè m pa bezwen nan pale anpil, se yon misyon m gen pou ou wi menn. Wi, yon bon misyon wi. Non monchè afè lajan monchè, gen lajan monchè depi wè se mwen k rele w monchè, gen lajan menn. M ap pase w, m ap pase w, m ap pase w granmoun nan. Alo! An, e ou menm ki bòs la? Monchè, gason m kote m ap di w sa, se yon nèg m genyen tout la k ap bay tripotay nan fwaye m. Non, si e pou kòb, m gen kòb monchè, m gen yon ti bèf la, depi m vann li la, l ap fè anpil kòb. Granmoun, kesyon m ap poze w, ki jan de travay ou bezwen fè a mesye? Tou efase l oubyen n ap bay mesye yon leson? Non monchè, m pa bezwen efase misye. Pase tripotay sa e pa yon metye l ye. Se kite m bezwen pou misye kite tripotay la. Ah Tòbòy, m poko janm santi m konsa non. Sa a pa menm jan a lòt sa w te ban m avandyè a menm menm menm. M santi m s on lòt nèg menm. Paske m santi m santi m on lòt nèg. M pral konn sa mesye dam yo gen nan kay la. M pral konn sa yo gen. Se m pral rive sou yo pou mwen paske m santi bagay la bon mwen. Resan m ap vini. On ti kalbòz, gad jan l fè piti a fou. Lè yon nèg fèk ap fimen mesye, gad yon vye ti kalbòz m ba li. Piga l al touye granmoun yo lakay la non. Ah bon, si w ka jere sa mwen, bon e sa m vle monchè. Apre sa, si e pa t pou sa m t ap vann ti bèf la, m pa t ap vann li monchè. Enben oke. M ap tann repons ou. Chache jwenn a Black Fefe pou nou wè si nou pran misye. Pase misye ap ban m pwoblèm. M ap ba w sèvis la jan w bezwen l nan, san pyès pwoblèm. Enben oke patizan m. Monchè Black Fefe. Antoulèka Black Fefe, m remèsye w wi. Non monchè ou mèt konte sou mwen monchè, e mwen k di w m ap ede w wi, m ap ede w nan tout sikonstans wi, e mwen k di w wi. Monchè janm tande misye pale a la misye ka banm sèvis wi. Sou 2 ti chèy lap baw sa. Ayayay Black Fefe map vann ti bèf la wi. Men Black Fefe aprè m fin vann ti bèf la pa kite mwen avèw pou nou sot nan kont pase mwen avèw nou alèz. Nou pap nan kont non m pa bliye ti pati pam nan. Non ah monchè oh. Ebyen Black Fefe m prale. Ou mèt konte sou mwen pè a ou pa bezwen. M prale eh chache jwenn ak misye. Misye di m konsa avèw lap jwenn. Poul ka al kotem. Anben Black Fefe travay yo nan men wi. Ou mèt dòmi ou pa bezwen panse a anyen. Pa gen pwoblèm non. M lage m. Ok. Men mwen m fout rive nan kay la, m rive. Kote moun ki nan kay la? M fout rive. Oh! Ti piyon sa w fout gen? Poukisa w kraze kay la konsa? Oh oh! Ti piyon pa m nan. Pa vle ban m twòp pwoblèm isi a nan kay sa. Ah jodi a m yon lòt moun ki la. Fout banm twòp pwoblèm nan kay la isi a. Ah menm granmoun nan si l pa ret la map fout benyen l anba souflèt. Oh oh piyon! Sa m wè la piyon? Madanm ou fout benyen m twòp wi. Papa Bondye Jezi granmèt men 8 la fou wi seyè sa map fè avèl Jezi piyon! Sa map fè seyè sa map fè Jezi piyon! Jezi papa, piyon vini. Mwen te pran kòmansman desanm ak krikòs. Ak bòd la m te pran finisman ak tout fòs pou m te antre nan kòmansman ane a ak tristès. Nan finisman ane a kriz kolera met pye ak vitès. Nou andire pwoblèm plis pase zoranj ki gen zès. Fòk nou rele Kris vit pou n pa tonbe ak feblès. Li lè li tan pou gouvènman an pran chay nou an fòs. Se pa chita gade m nan zye pou n mezire m tankou glòs. Mezire m tankou glòs.